Remèt n asiye. Si toutfwa w se youn nan medam mwen yo, ou konn wè Grego nan jodi, epitou nan demen l ale, epitou lè l vini li ba w gwo doulè, rete sou videyo sa, videyo sa se pou ou cheri. Let's go! Salut, salut mes amours! Kòman nou ye? Mwen espere nou ke nou anfòm. Bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jan nou wè la, n ap bezwen myèl, n ap bezwen kanera, n ap bezwen jiwòf, jan n ap gade la, jiwòf n ap bezwen, n ap bezwen jenjanm, n ap bezwen pèsi. Epi tou, e la m ap sèvi tèt mwen, e la m ap bwè bagay la lè m fin fè l. E n ap bezwen dlo. Bay pou nou konnen, premye medam, piga nou mete twò piti dlo, ni piga nou mete anpil dlo. Epi tou nou lave kannèl la, nou mete l. Si toutfwa nou vle, nou ka lave tout ansanm, nou ka lave tensi a avèk jiwòf la, avèk jenjanm nan, nou lave tout ansanm. Apre sa, nou mete l bouyi, men mwen menm m lave yo apa, jan nou wè la, m ap lave pensi a. Sorry, m pa ka pwononse non an twò byen. Jan nou wè la, m lave l byen lave, m esiye tout tè pou tout mikwòb sòti. Nou lave pensi a byen lave, nou konnen pensi a se yon bagay ki plen tè. Jan nou wè la, m gen kanèl a jiwòf mwen, m kite yo bouyi pou 15 minit. Pa bliye, si w nouvo sou nan fanmi sa, abone, pataje, ba nou like pou lòt moun ka wè videyo. Apre 15 minit la pase, jan nou wè la, l ap bouyi. Apre sa, sa nou pral fè, nou pral pase l nan paswa. Si toutfwa w vle, ou ka esiye ba yo ki ladan pensi a, kanèl la, jiwòf la. Nou ka eseye, men nan ka pa m nan, m pase l nan paswa pou l pi fasil. Lè m fin pase l nan paswa, epi tou l tèlman gon sant, waw, waw. Gen anpil medam, sitou mwen menm, sa konn rive m, kou m te fin akouche a, san te konn vide sou mwen mawon. Li pa te bon koulè wouj la, men depi lè m kòmanse ap bwè remèd sa, waw medam, m p ap ba nou manti, san vide koulè nasiyèl li. Epi tou, dèke l vini, m pa gen doulè, se wè m wè san vide sou mwen. Ok. Nou ka mete 2 kiyè myèl, ou nou mete yon sèl kiyè myèl. Mwen nan ka pa m nan, m ap mete yon kiyè edmi. Men si m ap vire m konn kijan li ye. M tèlman renmen myèl. Waw, m p ap ba nou manti. Men atansyon, si w ansent, tanpri medam, piga nou bwè remèd sa, paske moun ansent pa ka bwè remèd sa, paske nou konnen se yon lavaj li pral fè anndan nou, e l ka afekte bebe a. Apre sa, m sèvi tèt mwen. Bagay la tèlman gen yon bon sant, si moun p ap ba nou mèsi medam. Apre sa, kijan nou pral bwè l? Nou pral bwè l la nan nwit, nou pral bwè l lematen. Men atansyon, bagay pou nou konnen an tou, si w konnen règ ou pral vini, ou fè l nan yon jou anvan règ ou vini. Apre sa, kou règ ou fin ale, ou refè l pou w bwè l. Men ou pa ka bwè l antan w gen règ ou. Fò w fè l lè règ ou pral vini, anvan règ ou vini, fò w fè l yon jou avan. Apre, lè règ ou fin ale, ou fè l ankò. Ou bwè l lematen, leswa. Bèl prensès mwen yo, se videyo sa m pote pou nou, remèd nasiyèl la. M p ap ba nou manti, fò nou tounen pou nou di mèsi lanmou kreyòl. Paske m konn gen doulè a tou, vrèman vre l pa dous. Epi tou lè règ ou vini l ale nan jodi, kò sote, ou pa konnen si w ansent, si w pa ansent. Si w pa ansent, lè l vini epi tou l ale nan demen. Nan yon pwochèn fwa, bye.